Mwen, m tèlman fè pou Jovenel, Jovenel vin pale avè m. Jovenel vin mande m fè pou li. M fè jiskaske li vin di m men ki kote li ye. E li di m mwen anfòm. E sa ki moute mistikman, li ban m yon jonksyon avèk Venerab ki te inisye m. Ki fè ke m vin konprann plis ankò. Mwen menm pèsonèlman, m chante 13 rit finerè pou Jovenel Moïse. 13 rit finerè. Trèzyèm nan, m desann Ayiti. M al finalize sa yo te voye m al fè a. Sa l te mande m nan. E lè l retounen aprè kèlke mwa ankò, Jovenel di m, men ki kote pou m fè yon kay pou li. Men ki kote m ye, li moutre m kote li ye a. Misye di m, mèsi wi. Paske m te, premye fwa m al mande w imilye m. Efektivman, premye fwa l mande m, mwen imilye l. Ou kapab gade m, ou wè di, oh, kot misye gen tout kontak sa yo? Mwen imilye l paske mwen santi ke Jovenel te pran moun vini kòm moun ki te prime sou li olye ke moun ki te fè cheminman avè l. Avan n kontinye, èske avan menm li mouri ou te gen relasyon ansanm avèk Jovenel? M se yon inisye. M pa gen pou m di ni wi ni non. Gen inisye k ap di w wi li te travay pou Jovenel, li te di se dat. Se yon, kòman m ta di sa, se yon. Matu vu. Matu vu. Se yon moun jis pou l ka fè lòt moun k ap swiv. Oh, si misye travay pou Jovenel, se ke l bon. Ou ka travay pou Jovenel epi pi gwo kreten se ou. Sa depan ki sa w travay pou Jovenel la. Èske w konprann sa m di w? So, m se yon inisye. Sa vle di ke m la pou m reponn de peyi m. Lè eleksyon ap fèt, m te ka fè prediksyon, m al pran radyo, m di men kiyès ki pral prezidan. Gen 2 eleksyon ki pral fèt, pitit mwen tou piti, li di men kiyès pou m al vote e pou m al ede moun vote. M ale, li fèt sou Martelly, mwen kite Etazini, m lwe 3 machin, m ap bote moun al vote. M pa konn pou kiyès yo pral vote non, men m ap bote moun al vote. Jovenel ankò menm kout bwa, li di m ankò papa se tèl moun k ap bon wi, ti piti. Enben sa m fè kounye a, mwen kanalize enèji sa a. M pa gaspiye, m pa kite l gaspiye ankò. M kanalize l. Paske si timoun nan li gon bagay l ap devlope, fò ou kanalize l pou li, se pa pou mwen. M pa bezwen sèvi de li. Li pa dwe o byennèt de ou menm. Non, li sou bezwen o byennèt de li menm. M kanalize l pou li, lè l gen mwayen 21 an, dèke gratachit ka prete m lavi ou pa, l ap vin jwenn li paske m kite l pou li. So, Jovenel di w fè kay lan pou li. Wi, lè vini Jovenel vini, li di m tèl bagay, tèl bagay, epi m di a bon, paske se yon moun ki plis kwè nan moun ki vini. Kote m ye avè nou la, m ta rive demen si Dye vle, m direktè bò Lotri Dayiti sèlman. M ap konn kapasite w, etanke moun ki fè kominikasyon, m ap bezwen l. Ok? Men m p ap rive kou m gen pòs la, epi yo gentan ban m 50 mil moun. Kot moun pa m nan mwen menm? Yes. Bèl bagay. Moun pa m nan se pantalon k sou mwen an. Yes. Lòt moun ki vini yo se chanpay nan, pa e li yo vin bwè. Ok, so kounye a, dezyèm fwa, Jovenel di m, tanpri, lè l fin asasinen, vin devan pòt sanktyè ke mwen menm lakay mwen, m batize ne bèt ne tchew. M t ap viv pou kont mwen, sa vle di m fè bagay. M fè koze. M fè koze, epi misye vini li di m ke mwen grangou. Epi m janbe l. M di egare, aprè kounye a gad kote w ye, je w klè? Tout sa m ta di je klè, tu me connais. Epi li tounen ankò, li di tanpri, libere m, se ou menm ki pou libere m. Pitit mwen rete, m pase devan kay Jovenel la konsa, epi petèt yon kou, nou fin vire a, yon ti, yon petèt yon 15, 20 segond, kote pitit mwen te rete. Epi, lè l fini, mwen di misye, ou vle m ede w? Misye di m wi, mwen grangou. Men tèt atè. Pa bliye lè w fin fè misye, lè w fin asasinen l, gen anpil bagay ki fèt tou pou anpeche misye bay tèt li jistis. Paske yon prezidan larepiblik, li se yon moun ki mistik otomatikman. Kounye a l pral genyen pou l kanalize l kote l vle rive a. Se sa fè ke m di ke jan yon pastè di m li prezidan, pou l di m se ak bib li pral dirije peyi sa, peyi a ap vin pi mal. Li pa kapab? Non, li pa kapab. M pa di yon pastè pa ka prezidan, se pa sa m di non. Non, se jis jere le peyi. Gen de pòs depi w rive ladan l, mete moun pou priye pou ou. Fè sa w gen pou fè a ou menm. Pou le peyi. Paske gen bagay ke w pral fè sa w gen pou fè a pou le peyi. So, nou p ap vin kòmsi bay sansasyon pou moun di, men n ap pale bagay pou moun aprann. Aprann, bèl bagay. Lè ke Jovenel fin pale avèk mwen, m fè tout sa pou m fè. M fè 13 rit finerè pou Jovenel. Gen anpil ladan yo m fè live. Men m fè live la, m fè priyè, tout moun ka tande live la. Materyèl yo, pa gen moun ki wè l. Lè m fin frape, m frape, m pran kòb mwen m envesti M desann Ayiti sou trèzyèm nan, m al fè sa m te dwe fè a pou m fini avè l. Epi, m pase yon kote, chak sove m frè m se yon bagay wouj m te mare nan ponyèt mwen, epi m te gen yon bagay nwa nan ponyèt sa a. Kounye a, lè ke m wè nèg bare m, epi m pran toulede m mare ansanm. Epi tout nèg gade m. Epi m pase. M fin pase, epi li kounye a m di kèt, e tounen an. M di fò m tounen. Kounye a lè m tounen, nèg yo kanpe m, kòman w ye bagay sa yo, mwen pase la papa mwen yon pakèt moun avè w wi men. Sa di ou mistik wi. M di bon se ayisyen nou ye, n ap lapriyè. M gentan konn tout sa k ta pral rive yo. Epi lè m retounen, nèg yo di m ou se pitit Desalin? M di wi. Ou pa konprann non? M se pitit Desalin? M di wi. A men ou mèt pase. E menm nou menm nan. Filozofikman palan, lèske, lòske li di èske m se pitit Desalin, mwen menm mwen pran lanperè. Men se pa sa l ye. M konnen pa sa l ye. Men m di wi. Akwonim nan li sove m. Paske gen yon pati ki rele Pitit Desalin. Men l mande m si se fanatik Desalin mwen ye. Oh, yeah, yeah, pati. Mwen, oh, mwen reponn wi. Epi m pase. Paske se yon bagay m al fè. Lè mwen tounen, m pa konn konbyen mwa, m te gen yon endiferan avèk venerab mwen. Petèt se te errare humanum est. Epi, par sagesse, moun ki te venerab mwen, ki te inisye m, mwen pale avèk yon ansyen venerab lòj la, mwen di m vle mande misye ekskiz, malgre se pa li ki te gen rezon. Epi misye dakò, m al mande misye ekskiz. M pral moutre w kote ke mò gen pouvwa. Epi kounye an, pou m moutre w la nature des dieux, m di la nature des dieux. La nature des dieux aksepte ke m te mande padon an, e m te oblije fè l, paske w sipoze respekte Venerab ou. Venerab ou. Pastè w, prèt ou. Moun k ap, ki mete w, mentor, ki mentor. Ki mentor, yeah. Epi, Jovenel rive kote a, li kòmanse kay la deja. Li kòmanse kay la. Epi. Ou pa t konn sa oparavan? Non, non, non. Nan tranzisyon an, wi, n ap fè. Ok. Epi kounye a li rive, li kòmanse kay la. Kounye a, ou konn se prezidan. M tèlman wè m fè travay, kounye a m bezwen kòb. Epi misye rale yon mago kòb pou l ban mwen. Pran sans byen wi. Konekte pou n di sa m di a. Yeah. Antre nan dimansyon pou n konprann sa m pral di a. Li rale kòb pou l ban mwen. Mwen menm mwen prè pou m resevwa kòb paske m bezwen kòb. Epi l pran kòb la, li pase l pa yon venerab ki te inisye m nan. Epi venerab la mete l nan pòch li. Li di m mande l o bezwen nan sa m gen pou al fè pou li yo. Kounye a m fache. M di misye, gade tout sa m sot fè pou ou. Paske gen yon bagay ki di malonèt ki mennen repwòch. M di gade tout sa m sot fè pou ou, kounye a pou w ban m kòb la, ou bay yon lòt moun li. Epi m bese tèt mwen, lè m gade, m di, ay venerab mwen, m retire mo a. Epi, misye gen bòt jòn nan nan pye l, yon djin ble sou li, yon chemiz ble klè, li kase manch chemiz li. Pandan l ap kase manch chemiz li, m ba l de mo pou l pran sole. Epi misye di m, mwen remèsye w, mwen bon. Ou pa bezwen fè fatige w pou mwen, m ap viv byen. Epi, m al fè dènye rityèl a sèkèy ouvè ke anpil mason e ke m ka rele des arrivistes parvenus, anpil mason k ap bay moun manti te kritike m. Ok? Te kritike m paske lè w pa konprann yon bagay ou poze kesyon. Se sa ke m ta pale de la spiritualité, chak moun wè dlo a nan dimansyon pa l ki jan l konprann li. Yes. Gen moun ki wè l. Yeah. Gen moun ki ka wè dlo a, dlo a devan l la l kle, li pwòp, epi li chwazi pou l di w l sal. Yes. E ou pa goumen avè l. Ou pa konn sa l wè. Ou pa konn sa l wè. Se dimansyon sa ke nou Ayisyen n pa genyen. Epi, m fin fè l. Kounye a, m pral fè yon mès pou m delibere yon bagay, 12 janvye, yo ban m al fè. M soti de Okay, fin fè chante mès la, prensip legliz, epi sa m pase nan simityè, m tou kondwi avèk staff mwen de Okay pou Gonayiv. Epi bandi pran m. Bandi pran nan tout. Frè m, papa m, bagay epi mwen menm ak frè m nan, nou te gentan travay pou n soti. Epi lè bandi pran mwen, epi non, m wè, pandan m ap kondwi machin nan, m wè yon piti avèk yon zam. Men, nan tèt mwen, m ap di, èske sa se yon fo zam? Paske timoun nan pa ka pot zam nan. Epi, m voye je, men m bliye si peyi a pa bon. Lefètke m soti mwen menm, peyi a bon. Epi lè m rive, Mwen di, Jovenel, ou te voye m pou ou, fò m soti e fò m tounen. Pandan m ap desann machin nan, epi m wè Jojo k parèt, li frape machin nan, bow! Epi m di m bon, m desann, misye rale zam sou mwen, m di a monchè. M di bon m di w ti bagay, m pa ka pran yon kalòt, gade nou tout ki la, pou rale tout zam sa sou mwen frè m. M di brother, monchè si n ap pale ann pale. Men nan dimansyon mistik ou gentan konnen ke anyen pa ka rive w. Non m konnen. Bon bon, depi ki ban m ba w yon ti bagay. Li mèt pa mistik, frè a la kèm kretyen l ka di w. Lafwa w. Yeah. Lapè a se ou k pral bay tèt ou lapè a. Osito ke ou doute de yon bagay ki pral fèt, osito ke ou pèdi asirans sa a, ou mèt te gen tout sa k te gen sou ou, w ale. Se sa fè ke m toujou di tout moun, pa kite pèsonn vin foure dwèt nan je w pou di Jezi ap ba w, Jezi ap ba w, ap ba w jistis. Paske Jezi oubyen Bondye pa renmen pyès moun ki lach. Se sa k fè chak peyi pran endepandans yo d'une manière ou d'une autre, yon fason diferan. A san ou sou san. Men toujou gen san. Kot Bondye te ye li pa la, li still la. Men li di w ke fè de sa ke ou menm ou dezire, de sa w ke w vle, e vin pote l ba li, pou wè èske sa w fè a, li menm li resevwa l. Èske l bon e agreyab? Se sa k fè ke lè w ap fè mistik, fò w ka teste l pou wè si l ale. Kijan l resevwa? Ke lè ke nèg yo fin desann met zam nan, epi m di frè m nan, ke m pwofite salye, Hans Manassé, m di Hans, tèl bagay. Menm kote a, Hans panche sou yon bagay, m panche sou yon bagay. Men m di kite m desann kòm gran frè. Epi, nou desann. M di w, m pa konn zam. Sèl zam m ka wè, m konnen 38, 9 milimèt. Epi nèg yo met bagay sou mwen, epi m pouse zam, epi m di mesye, si n t ap tchwe m, nou t ap tchwe m, san ke m pa t ap gentan di on mo. Dè ke m kite m pale, pa gen anyen k ap rive. Misye di, o, misye, gade misye frekan. M di, depi w wè sa l gen mouchwa nan pòch li. M di egare al chita yon kote, ban m kot chèf gang nan. Gen, kòmsi, fò m di w, kè m pa sote. Sa fè kè m pa sote, mwen te gentan wè yon moun avèk yon zam. Men lè m wè moun ak zam nan, m ap chache kote m wè yon machin ki make ofisyèl. Ke petèt nèg la ka vin nan zòn nan, li renmen ak timoun nan, epi li retire sajè ladan l, epi li bay timoun nan, paske m di w zam nan k ap pot timoun nan. Epi m rete m di, a monchè bagay, epi nèg yo di, epi kounye a, nèg yo ale pou yo pran papa m. Epi m kle an se nan pòch mwen la. Se te yon Prado. Epi m peze bouton an. Men chans pou nou, yo pa t fè britalite. Yo pa t ap ka fè l tou. Paske nou ouvè vant bèf la anvan n soti. Ke tout moun nan nou t ap mouri, nou t ap jwenn jistis nou. Men si nou tout te mouri. M fè l pou sa menm. Si m viktim, jistis la ap fèt kanmenm. E si m pa viktim, l ap fèt 2 fwa, 3 fwa, 7 fwa kanmenm. M pa konn si w konprann. M prepare pou tout bagay. Men m pa t prepare kòmsi gang pral kidnape n. M prepare pou n ka tire sou nou, radis, mete barikad. Men pandan ke n ap fè mistik, nou respekte prensip. Ou met barikad, nou p ap pote machin nan boure sou li. N ap kanpe yon distans, m desann vit, m leve men m anlè, m lanse yon pawòl ba ou, e ou lè w vini m di w kijan bagay la ye la. M ka pase oubyen w ap ban m pase oubyen pou m tounen. Fò w respekte prensip la. Efektivman, nèg yo ale pou yo pran papa m, m di non. M di pa gen moun k ap pran papa m. Epi, yo poze. Men toujou gen yon ti chen cho ki bat kò l. Toujou gen yon ti chen cho. Tout frap m ba li, li pa pran pyès. Tout frap m ba li, li pa pran. Tout lòt yo gentan pote, nèg tonbe, m poze. Epi lè sa fò pa mason kaye non. Se konnen. Non, fò pa mason kaye. Fò konnen. So kounye a mwen misye pa pran. Epi kounye a, m kòmanse febli kounye a. Paske misye ti aske fò l pran papa m. Ou wè kote m vin febli? Se sa k fè lè w mistik, gen de nivo w ye fò pa gen dimansyon sansiblite pou pèsonn. Gen de dimansyon w ye. Poukisa pa janm kite moun konn pri sansiblite w. Ok? Kèlkeswa relijyon ke w ye. So, ou sansib Yeah, depi w sansib yon kote, ebyen se li pral fè w pou tèt ou ale. Kounye a mwen di ke m nan batay. M di, m rele chèf la. M pa bezwen nonmen non l, li mouri. Epi, m di, kot chèf la? M di, kot chèf gang nan? Men, la se emosyon ki te fè m di l konsa. Epi, yo rele misye pou mwen. Lè m parèt, mwen se yon moun m ap gad nan televizyon tout lajounen. Epi, m pase men nan kou misye. Misye djed, m di avantaj pa m. M pral konsidere tout djed li yo kòm fèy pyebwa. E m pral antre misye sou abse fewotik la imedyatman. Epi m di misye, m pase men nan kou l. M ap tape li jantiman, amikalman. Ou konprann? Epi m di misye, ou vle al kot pyebwa a ye a pou n fè yon ti pale? Paske m te fè aksidan, m te gen yon brès nan pye m. M di ou vle al la? Misye di pa gen pwoblèm. M di ok, rann mwen sèvis, fè tout nèg yo rantre. Papa m entouchab nan machin nan. Misye fè tout nèg rantre, ti chechou a pa janm vle rantre frè. Kèt! M di bon, si se chèf la w ye, pa gen misye rantre. Epi m desann nan yon nivo inisyasyon. Epi m annik desann la pap! Epi misye annik leve tèt li, m soufle l. Misye tonbe ak tout zam nan. Sa vle di pou m moutre w, lè w panse w wo, ou pral teke pi wo, no. Paske nivo ke moun nan ye a. Poukisa? Kote m desann nan, se yon nivo ki ba anpil. Enben, kisa w konnen li ye? Se yon linosans ke yo fè ap fè yon bagay. Se yon timoun y ap fè fè yon bagay inosamman. Li pa gen konesans de sa. Enben, m jere l nan sans inosans li an. Li tonbe, yo pran zam nan nan men l, misye vini, m pase men nan tèt li, li apiye bò machin nan, Epi m di, kounya. Non, li oke. So kounya m mande chèf gang nan. Men l pa konn si se yon frap li pran? Non. Nan lè l tonbe a, of course se yon frap m ba li. Yeah, yeah, non men èske yo pa santi sa? Èske tonbe a fèt inosamman? Yo tèlman santi l, yo mande pou yo fouye m. Yo di m gen mouchwa. Lè m fini, m di non, m pa gen mouchwa. Kounya misye di m li wè 4 ti granmoun ki desann avè m. Li wè ti granmoun yo epapiye, fòk m bay mouchwa paske se zonbi, ou konn se Latibonit, se zonbi ke m gen sou mwen. Kounye a lè chèf gang nan vini, m di misye, ann al bò pyebwa pou n pale. M pa di l ni wi ni non. Kounye a misye di, a si w gen zonbi sou ou monchè, n ap pale, ou ka ede nou. M di, brother, m pa sèvi a zonbi. M pa konn sa n ap pale a non, gen 4 moun ki wè nou an. M konnen. M di, monchè, m gen byè, m gen wonm, m gen siga, m gen sigarèt. Kisa w vle? Misye di, m ba l sa m vle. M pran yon boutèy dlo, m debouche l, m bwè ladan l, m ba li, li bwè, li reban mwen ankò, epi m ouvè yon boutèy byè ba li, epi depi l ap bwè l la, m ap dekante sou li, sou abse feotik la pou m al mete l kote m vle a. Epi lè m mete misye la, pou m di w Legrand, Ou ka pa kwè, m gen enspektè jeneral ki te epòk Ralph Brice Jean, ke m pral di w ki sa k pase. Misye ap tranble, li fin bwè bagay la, l ap tranble epi l chita ploup atè. Kounye a tout moun ap gade. Kounye a m pa vle moun vin anfonse paske gen manchèt nan men yo. Kounye a m oblije chita atè a tou pou m chita anfas misye, m fè misye vin apiye sou mwen, sou bò goch mwen, pou kòmsi pou moun pa wè ke l ap tranble. So kounye a m on ti jan vin pèdi kontwòl sa m t ap fè sou misye a. Epi kounye a misye di mwen brother, se entèl wi ki mete nou la a. M p ap site non an. M pa renmen l non. Men m tèlman vin rive yon kote ladan l, si m kite l m ap mouri. Ou konnen mwen de kiyès w ap pale. Yes. M reponn misye. Ou wè de kiyès wi? M reponn misye. Mwen di misye, fanmi sa a, Manase. Papa w, manman w ap travay omwen tèren nou. Paske papa m fè 40 ap fè gè avèk INARA pou m fè de 365 kawo de tè. Sa vle di ke li posib pou ap travay di mwatye pou papa m. M di brother, ou konn papa m. Ou pa konnen nou, paske nou pa leve lòt bò a. Men ou konn papa m. Nèg yo ale pou yo bagay chenn papa m kase, bagay sa yo, m di misye, M bezwen chèn nan. M fè eksprè m di l sa. Misye tonbe mande nèg chèn, pa gen nèg chèn. Chèn nan gentan nan men papa m lontan. Paske papa m se afè pa l. Epi kounye an, lè misye chita, misye fin bwè, misye di brother, se entèl, entèl, entèl. M di e vre? M di antoulèka, ou wè si m pwolonje pi devan, fanmi m yo konnen sa k pase la a, zen pral pete. Paske fanmi m, gad pral moute yo, e pral sesi, pral sela. M pral vire devan an, m pral retounen. Di mesye yo, menm pou jwèt, pa kanpe devan ankò. Waw. Misye di m, brother, ban m yon lòt byè ankò. M di non, m pap ba w byè, m ap ba w dlo. M tèlman gen kesyon pou istwa sa. Ok, m ba l dlo. Pandan ke m ba l dlo, yeah, pandan ke m ba l dlo, kounye a m mete l nan nòmal li. Misye leve l pase men nan kou m kounye a. Epi m di misye, m regrèt pou ou, w ap pèdi de twa ou senk nèg nan nèg ou yo, Paske nou pa touche pou granmesi. Nèg yo touche m, nèg yo sakaje m, li pa fèt pou granmesi. M di si w ap tiye m, tiye m, men m ba w verite a. Misye di m ou se nèg Latibonit vre. Se te 19 desanm 2021, dènye sòltis ane a. M rive Pòtoprens, nan wout Akayè, m jwenn yon antèman, m regle koze m. M rive Pòtoprens, m ouvè kote pou m ouvè, m antre, m fè sa pou m fè. Paske m pa t al nan plezi fanm. M t al goumen pou sove nanm prezidan m ke nèg asasine, ki te sipoze anvan l mouri pou tout nèg sa yo te mouri. Yo pa mouri. E ke m di ke aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente. Même de mes yeux je ne verrai pas la rétribution des méchants. Lè m ap aji, m aji, e m aji o non de tout sa k gen pouvwa yo e o non de lòd la. Dè ke m fini, se sa k fè ke m vin fè Jovenel repwòch lè l bay moun nan kòb la, l pa ban m kòb la dirèk. Ebyen, kisa k fè l bay moun nan kòb la? Al mande l padon. Se ke li pa vle sa rive de mwen. Se pa kòb la ki pou mwen, se espirityalite a ki pou mwen, se mistik lan ki pou mwen. Li bay yon moun ki te ban m limyè kòb la. Si m bezwen, o bezwen, m a mande l. M tèlman fè kòlè, je m klè. E la, lè m di moun yo fè kòlè je klè a, m ap pale de Jovenel, men e pa bagay bandi yo, bagay bandi se te frèk. Lè m rele yon premye minis, m eksplike l sa. Se kèlken ke m fè konfyans. Mwen di misye, aranje w pou ban m tèl kote, tèl kote, gon bagay pou n fè la, men ki p ap fasil. Fò m di w sa. Paske w konnen fò w jwenn majistra a, yo pral chache konnen poukisa, depi yo konn poukisa, ou pral konnen. Paske nèg yo gen menmiz, nèg yo pa vle fè pèsonn nèg fè anyen pou Jovenel. Men m ap di tout Ayisyen sa, k ap gade show a, oubyen ki gen pou y al gade l e pou yo regade l ankò. Lefèke ou asasine yon prezidan nan peyi w pandan ke l sou pouvwa l, ou mete ajenou tout sa ke ou genyen mistikman, paske premye pye mapou a tonbe. E se sa k fè ke nèg yo tèlman pwisan, yo pa sòt tou. Yo krabinen misye pou yo krabinen. Men pou moun ki konn mistik se tenten. Krabinen yon moun, pete je l pa ka fè l pa ka jwenn jistis. Se pa vre. Pa kite pyès moun k ap di w sa. Ou yo kase pri yo. Bon, e mache l te konn mache vivan? Kòman m fè wè l mwen menm? Li di m mouche m anfòm, li kase ti manch chemiz li. Tout jès ou wè l te konn ap fè, l fè tout devan m e li reponn mwen pou l di m, li ban m non mistik mwen. Li di m entèl, mwen bon e mwen di w mèsi pou sakrifis ke w fè. Men se ou k ap fini kay la pou mwen. Lè l di fini kay la, m di w se kòb ki enterese m. E kòb ki enterese m, monchè. Ok? Epi l pa ban m kòb la. Sa vle di, li pa ban m responsablite sa a. Se pa paske w gen kòb ou ka chache jistis pou yon moun. Se pa paske w gen kòb ke w gen pouvwa. Kòb ba w pouvwa wi, men e pa paske w gen kòb ke w gen, ou ka gen kòb la sou ou la a, ou tonbe la a, ou pa gen pouvwa pou fè anyen. Ou jis bezwen moun bò kote w. Se pou moutre chak moun ke etanke yon inisye, etanke yon tanpliye, yon vrè tanpliye, mwen di, mwen, tout moun ayisyen responsab. E pou n jwenn lavman peyi Dayiti sa a, fòk nou aksepte mete menm manman nou ajenou. Yon fason de pale pou m demoutre, fèmen legliz pou katran pral di m wi se libète, libète, egalite, fratènite. No, se pa sa ke l ye. Se pa kòmsi se yon revanj tou ke n ap fè. San okenn pati pri. Se pa kòmsi revanj n ap fè. Legliz fèmen. M pral rele tout pastè sa yo, tout prèt sa yo, tout moun sa yo pou nou chita, pou nou diskite lavman peyi sa a, pirifikasyon peyi sa a. Epi kounye a pou nou pati ansanm nan lè nou pral fè l la. Pastè a gen kou pa l, prè a gen kou pa l, evèk la gen kou pa l. Evèk la ka chwazi pa vini paske li granmoun. Tout moun gen kou pa w pou Ayiti soti nan sa l ye. Sou menm pwen sa, èske se mason yo ki ta dwe responsab? Non, non, m di vodou, m di mason. Ok, vodou ki ta sipoze responsab jan. Bon, ok. M pral di w bagay ki fò. Legliz responsab sa k pase a, paske yo ki asasine Jovenel. Bay tout nan lari a, se sou non legliz manifestasyon fèt. Se yon bagay ke nou dakò ansanm avè l. Men la maçonnerie d'une part, chita l obsève l wi. E l pa fè anyen tou? M pa konnen. Ok. Ok? Li obsève l. Paske kisa la maçonnerie fè? Non, si, alò, si gen, gen, Lamasonri te ka anpeche Jovenel mouri wi. Gen touch tout moun ladan. Ban m di pou ou. Lamasonri te ka anpeche Jovenel mouri wi. M fini sa m di a wi. Ok. M konn tande yon bagay ki di ke. Bon bon, menm chany devan radyo Vision 2000 te konn Jovenel pral mouri. Oh, sa vle di ke. Gen yon moun ki bay Jovenel omwen 12 apèl se yon telefòn sekrè ke Jovenel gen. Jis pou l di Jovenel pa dòmi lakay li jou swa a. Fran mason yo te gentan konnen. Si m manti, mande Valéry Numa. Fran mason yo te gentan konnen ke Jovenel. Si m di w gen yon chany. Mason minis jistis. Pa minis jistis non. Minis ekonomi. Sa nou rele finans. Mason te ladan l. Mason nan tout bagay. Nèg yo nan tout bagay. Nèg yo gentan konnen sa k pral fèt. M pral ba w yon kote. M p ap granmèt de lòd nan peyi Dayiti. Ou kèlkeswa kote a. Bon, kòm se Ayisyen. Prezidan m pral resevwa 2 chòk pou m pa konnen l. Kit mistik, kit sosyal. Sa k fè gon seri de bagay ke mesye yo pa ka fè, nèg yo nan tout sòs. Paske nèg yo pa swiv sa ce qu'on appelle le règlement de Filariane. La rectitude. Ou se granmèt yon òd. M pa gen pou m kouri dèyè prezidan an. Prezidan gen pou l vin jwenn mwen. Yes. M pral mete l chita e sa ke Yves Benoît Jean Marie te fè. Mwen menm mwen gon moun m leve Ti Rivè Latibonit. Vilvert, mesye Vilvert. Se yon moun kalm, gwo jij ki responsab gran konklav. Men pou jan m konnen moun sa yo konnen, Pè Lili, yon seri de moun ke m konnen, m pa wè Vilvert fè krik pou peyi Dayiti, m pa konnen non. Paske li pa ka fèt nan lari. Men m di l se pou moutre w gen bagay ki pa fèt. Lamasonri tanke granmèt de lòd. Ou pa granmèt de lòd jis pou tit lan, brother. Ou gen plis ke 4 a 6 mil lòj ki sou kont ou. Lè w ap fè konvansyon, ou pa just pote boure ou fin fè konvansyon. Gen de preparasyon mistik, espirityèl pou w fè. Le président de la République, les chefs de l'État du gouvernement, sipoze gen yon kominikasyon avè w pou yo di w egzakteman sa k pral fèt, sa k ap fèt, que pensez-vous? E w sipoze remèt yo. Se pa sèlman pou mamasoni non. Legliz tou, kòman yo rele moun ki responsab tout legliz katolik, tout legliz pwotestan yo? Moun ki responsab sou tèt legliz yo. Tout moun sa yo, yeah, tout moun sa yo sipoze konnen gon bagay k ap manniganse. Paske se menm pouvwa ke w gen, ou gen pi, ou gen plis pèfèk ke prezidan an paske ou gen espirityèl. Paske le prezidan li menm, li sipoze resevwa pwoteksyon de vodou, de legliz, de malfektè, de kriminèl. Jodi an, si n ap fè yon libète, si n ap fè yon revolisyon, poud ladan l, grenn kawo ladan l, pyeje moun ladan l, anpwazonnen sous ladan l, anpwazonnen bwason ladan l, se yon revolisyon n ap fè. Tout ap itil non. Boutèy lè tout ap itil non. Si ke n ap fè l pou nan liy pou n soti nan sa n ye a. Paske se sa k te ban m libète. Jodi yon pastè vin di m ke sakrifis Bwa Kayiman an, se te san, se te di, se te dat, fò nou fòk nou pa sèvi de li. Se di, pastè Gregory kanpe ke l di Jean Jacques Dessalines pa sesi, l pa sela. Mwen menm mwen chèf de leta, kote w ye a m ap mete yon manda pou ou, jou w vin Ayiti m arete w. Jou vin Ayiti m arete w. Paske jodi an Ayiti pa t gen endepandans pa legliz. Legliz te domine Ayiti. Legliz pran tout sa ke Ayiti posede pou l vann ak gwo manman, pou l bay ak resous li. Pou l voye an Angletè, pou l voye a Wòm. Men legliz pran de resous nou pou ke yo jwi. Ou pa ou bliye se legliz, se kolèj Sen Pyè ki antre zam sou nou, sou, sou, paske l gen yon papye non profit. Ebyen kounye a si ke bòkò a bay bandi an pwen pou l pa pran nan bal ou fache. Legliz antre zam bòkò a, bon bòkò a, bòkò a bay pwen l pi bon, bòkò a pwoteje lavi. Bòkò a pwoteje. Li pwoteje move, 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 move moun nan move sikonstans. Yes. Paske se moun ki koz zam nan antre an ki pwoblèm nan. Ok. So, jodi an kisa k fèt? Mesye l'ex senatè Youri Latortue, tout bagay m gen a misye. Men dosye sa misye te pran l, se te yon dosye pou misye te fè tout pèp la tounen sou li epi mande pèp la padon. Paske lè w gen yon kalib tankou Youri Latortue ki antre nan tout sa l antre, m pa konnen paske m pa konnen, m pa konnen l ap touye moun. Se yon nèg ki edike anpil. Oh! Yon nèg ki gen konesans konsa, ou pèdi l konsa, man. Nèg Gonayiv, nèg Gonayiv menm jan avè m. Yeah, ou pèdi l konsa. Kòmsi, kòmsi ou rann kont ke èske nou oblije vèse le san pou n ap fè la kriminalite pou n pwouve ke n fò? Youri fò. Se don l. Men jounen jodi a, nou pèdi tout konesans sa, tout, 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 tout konesans sa yo. M ap priye plizyè fwa non Youri vin nan bouch mwen. M mande sa k ap, what's going on? Ok, men lè ke w vin anvizaje jounen jodi an, moun sa yo, mwen menm mwen te fè yon emisyon, m te fè yon bagay kote m te di mesye yo, remèt Ayiti 30 pousan nan sa nou vòlè de li, epi met tout moun mande pèp la padon, n ap rekòmanse avèk nèg sa yo ki pou fè blan respekte n. Kit yo di li nan dwòg, m pa konnen paske mwen li pa t vin vann mwen dwòg, m pa achte dwòg, m pa fè chimi dwòg. Kit yo di Lanbè nan dwòg, m pa konnen, m pa konn fè dil dwòg avè l. Men m konnen si mesye sa yo remèt avèk pèp ayisyen sa ke yo te pran ilegalman k pa t pou yo, 30 pousan ladan l, e yo tounen jodi an pou yo di pèp sa m mande w padon, y ap goumen anfas blan pou yo fè respekte nou, blan ap respekte n. Menm lè Lanbè se restavèk blan an ke l ye, paske l te di l ap sèvi blan pandan 25 an. Men pandan se tan, san ipokrizi, se tout peyi tyè mond yo ki gen yon moun y ap sèvi. Men ou ka sèvi l byen. Lè ke slip sou ou an pa gen twou ladan l. Ou sèvi l o pwofi de ou menm. O pwofi de pèp la. Ou menm ou sèvi l o pwofi de ou menm. E li kite w vòlè, li kite w fè dil dwòg, li pa konnen, blan pa konnen w ap fè dil dwòg. Li kite w fè l pou lè w rive nan kafou. Non monchè, lè w rive nan kafou pou l bezwen w nan. Li pral di w, e gon tou, gon min Jakmèl. M pral ladan l. Ou di, men non, je suis le sénateur. Li di, eh, silans, al gad videyo sa pou ou. Epi lè w gade w wè ti machin ap pase, ti machin ap tounen. Ou di, a bon, ok, e ok sèlman w ka di. Jounen jodi an, legliz an rezime detwi e tiye Jovenel. Laprès an rezime detwi e asasine Jovenel e sa famiy. E layisyen an jeneral aksepte a sa k pase a, paske le jour ke mwen menm mwen kouche, le grand architecte de l'univers me sera témoin, mwen dòmi, mwen wè yo tiye, y al tiye Jovenel, yo moutre m 3 machin Prado nwa ki soti, yo mennen m kay moun machin nan antre a. Lè m ap soti, machin nan ap parèt, m wè swat ap desann, m di fi a, men swat ap pati ap jwenn mwen anndan kay prezidan an. Ou tande sa m di? Y ap jwenn mwen anndan kay prezidan an. Prezidan mouri, pa kay prezidan k mouri a non. Epi fi a di, se mwen k mèt ou. Epi fi a ni pase men l nan zye m, m gade m wè m deyò a, epi m wè yo tiye 4 lòt nèg blan nan dòmi an, e blan m te wè. Epi pandan ke 5 è di maten, manman pitit mwen rele m, epi li di m, yo tiye prezidan. Epi li wè m pa sezi, li di sa w gen, m di paske m gentan fè rèv la. Epi m rete m di tèt mwen, poukisa se prezidan inyoran sa yo ban m koneksyon sa avè l? Epi m di m ap fè tout sa m gen pou m fè, etan ke yon tanpliye. Paske yon tanpliye pa pou chèlbè. Ou la pou jere pitit ou e fanm e nasyon kote ke w sot ladan l nan. Se sa k fè lè ke m pral Citizen, m fè anpil rityèl pou m mande padon paske se pa t sa m te vle, men m te dan lobigasyon pou m fè l, pou m te ka retire pitit mwen pi fasil. M pa yon moun ki ipokrit. Jodi an si peyi m konstwi, menm si m al vann balèn ak ansan ak lwil, m ap santi m byen paske m nan peyi m. E etanke inisye, kèlkeswa kote w ye dan lemond, ou sipoze rann tèt ou itil a sosyete kote w kwè ladann nan. Yes. Men ki enpòtans inisye genyen. So jodi an, se tout Ayisyen an jeneral ki te sipoze leve di 7 nan maten pou te pran lari, pou te jwenn kote lanmò sa a soti, trase yon egzanp, se nou ki t ap bay Nepal egzanp, e pa Nepal ki t ap ban n egzanp. Trase yon egzanp yn fwa pou tout. Paske jodi a, si mwen, m ta vin prezidan peyi Dayiti, y ap di m gaspiye kòb. M ap pran avyon chak jou m kite Ayiti, m al dòmi yon lòt kote. Paske yo ka touye w. Oh, m p ap kite w touye m. Men ou panse nan nivo ke. Non, non, se pou m moutre w ke, se pou m fè pèp la konnen ke gen bagay se ou pou pwoteje l. Tiye yon prezidan, se tèt ou ou tiye. Jounen jodi a la, ok, nou tiye prezidan, ok? E pandan m ap di tout moun sa, m pa jovenelis, m pa phtk, m pa anyen. Je suis juste un initié. Se ke nan sèman m yo, mwen konnen m pa sipoze ede on lòt moun manifeste, materyalize on mal. Kit mwen wè l, se pou m aji. Se sa k fè isit yo di w, if you see something, say something. Yeah. Se yon gwo bagay. Ayiti, yo di w je wè, bouch pe. Enben men sa l lage nou la. Si pèp la te leve, l te trase yon egzanp une fois pour toutes. Gen de estasyon radyo nou p ap boule yo. Kòm lè pèp la pran lari tout bagay pase. Men gen de nèg fò n te mete yo chita sou laplas piblik pou tout moun wè yo n ap kale yo ayigwaz. Yes. Pou ke y ap mande padon. Fin kale yo ayigwaz pou n ap pou di yo ke fè yo siyen papye pou tout kòb yo genyen yo pral ouvè yo pral ouvè yon sant pwofesyonèl avè l. Tout kòb yo fè l. Paske radyo pa fè kòb sa yo. Eskize. Ou sonje m t ap di, nou te gen yon podcast kote ke m t ap di ke gen bagay ki fèt se trase egzanp la depi kounye a. Pa gen tolerans menm. E sa k pèmèt ke nou nan nivo ke nou ye jounen jodi a antanke pèp, se paske nou tolere tout sa ki pa bon. M pral ba w. Nou tolere sa ki pa bon. Pou ke m boukle, legliz tiye Jovenel a 80 pousan. Rès 20 pousan an, tout rès yo ladan l. Tout lòt enstitisyon. Tout rès yo ladan l. Yes. Vodou pa fè anyen. W ap gade Pòdepè anpil gwo mistik ki fèt. Men lòt nèg ki tiye Jovenel yo tou, yo fè anpil bagay. Gen bagay nèg yo pran sou Jovenel nan kò l. Se sa k fè yo krabinen l. Gen anpil moun ki p ap di l. Moun ki di yo se gran sesi yo gen sela, mwen m pa anyen. M jis yon inisye ki gen koneksyon pa m. E m di tout moun sa, nou respekte tout moun, men nou pa gen pèsonn ke n pè. Nan limen balèn, nan trase kata. Paske nou gen yon manman, lè ke n nan dimansyon an e li k travay nan nou. Lè ke w vin rive nan maten n pa trase egzanp la sou chif 7 sa a, nou p ap janm trase l, e l ap difisil pou n sot ladan l. Olye n sot ladan l, M se yon inisye, m pa gen dwa di sa m pral di a, men m mande lanati pèmisyon, nou ka rive on lè, yo bani sa n ta rele lalibète ann Ayiti. E lè sa a, moun nou gen la ki nan vodou yo, ki di yo se wa, ki di yo se, yo se ati, yo se dis, yo se dat, yo pa la, yo pa ko janm moutre travay yo a vre etanke vodou. Lè w se vodou, se vodou ki te bay Ayiti endepandans, ou pa gen pou pè pèsonn. Mete tout sa w konnen ou ka mete an branl, an branl, si w mouri pandan seremoni an asasine, jistis la ap fèt pi vit, paske w tou ouvè l pou sa. Ou tou fè l pou sa. Ou fè l pou sa. Si m mouri pandan seremoni an, jistis la fèt pi vit. Ou mete l nan dimansyon sa. Mete l nan dimansyon sa. Men, ou pa ka di m ou mistik, ou pè mouri. Ou pa ka di m se yon inisye, ou pè mouri. Se la a pastè Gregory vin konprann. Lè yo di ke yon inisye pa dwe pè lanmò, pou li menm se yon espri mò sou li, paske nan kreyòl yo di, mò pa moute sou mò. Se paske ou pa, dèske ou inisye, ou pa pè mouri. Dèske ou se yon inisye, ou pa, lanmò pa dwe fè w pè. Ou pa janm wè lè inivèsitè yo met men pou yo pran, pou yo pale pou peyi yo, yo bay mache? Sa k fè sa? Sa k fè sa? Menm bagay la. Yo prèt a tout. Enben yo prèt a tou. Se yo k avni peyi a. Enben lè w inisye se menm bagay la. Ou pa ka inisye w pè mouri. Kòmsi jodi a w la, lapli ap tonbe ap pote moun, epi yo di m, men pitit mwen anba. Ebyen, m ap soti de sa avèk sa, m ap desann nan sa, m ap desann nan vodou, m ap di, men se dlo. Se dlo. Si m jwenn yon planch, m moute sou li, m al fè wout mwen. M jwenn yon bout bwa, m moute sou li, m ale kote pou m ale a. Paske gon pakèt bagay, nou aksepte ke Moyiz te fann lanmè a avèk lanmè l, sesi, sela, nou aksepte l. Nou p ap janm wè l. Yon baton sèlman. Nou p ap janm wè l. Ou pa konnen gen moun ki gen pouvwa pou fè dis, pou fè dat, o moman ke ou bezwen l nan. Ou ka fè nenpòt ki bagay. Se menm jan ke li di w ke si w gen lafwa, ou ka fè wòch sa a pale. E si w pa pale, wòch yo ap pale pou ou. Tout sa ki egziste dan la nati yo gen vi. Se sa k fè ke lè w konprann inisyasyon, ou pa tiye bèt e ou pa asiste lè y ap tiye bèt. Ok? Paske ou dwe respekte tout sa ki gen vi. Men le fè ke. Sa di nou pa, ou pa manje vyann non pli. Si m pa asiste lanmò a, m pa konsome l tou. Ok. So, le fè ke kounye an, Letènèl di, daprè sa yo di nan Sòm 8 lan, tout sa l kreye se pou nou. Bèt tout kote se pou nou. Se sa fè gen miltiplikasyon de pwason. Nou menm lanmè nou pa, yo pa peche l. Tout tèlman gen pwason. Ok, gen miltiplikasyon de sa. Kòmsi tout sa fò n manje pou ranplase. Men si zanmi an di li men li pa manje Ben, m pa oblije fache avè l. Non, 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 se Non, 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 pa sa m vle di. Alò, se pa, non, non. Se son kesyon m te vle poze. Non, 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 non. Ou pa asiste aktyèl, wi. Èske ou pa konsome? Se sa m di w. So, kounye a, lè ke w vin rive pastè a di w pa manje kochon, paske yo te pran satan, espri satanik lan, yo voye l nan tèt kochon an. Di pastè a montre m sa. Tèlman gen bagay pou di. Kochon. Alò, alò, tèm pa manje kochon an pa soti, pa soti dirèkteman la, non. Li la depi avan sa. Paske istwa kochon pase nan Nouvo Testaman. Non, mwen se Ansyen Testaman m ap pale w. Non, non, de, ok, Ansyen Testaman, nou pa vle sèvi avè l nou menm. Paske se li k veridik la. Ansyen Testaman se trayi la, mouri la li ye. Paske dan Lansyen Testaman, pou remèsye lenèji divin, se vyann pou konsome ba li. Li pran plezi lè w ap boule vyann pou l ap konsome l, l ap pran sant li, l ap anbome espas kote ke li a. Paske Dye, li menm li se yon enèji. Just konprann sa. E lè ke kounye a nou vin pran de Nouvo Testaman, nou bere bagay yo, nou bay moun, nou kase zo kòt moun, nou di se Bondye, nou di se bagay se Bondye. Nenpòt sa k rive w, wi, si l mouri se pou Bondye ke l ap mouri. Mwen m gen yon bon zanmi m ki pèdi yon sè l. Paske li advantis, li pa pran san. E moun, e sa, e advantis ki pa pran san? Temwen Jewova. Li aksepte l mouri. Lè y ap ba l san lopital la, li di non, l p ap pran san paske legliz li pa vle. M ta mete an defi pou yo mennen yon envestigasyon sou pastè legliz sa a, pou m ta wè si l pa pati lòt peyi, li te malad la pran san. Brother, lanmò vini ou pa ka goumen avè l. Ou pa ka mawon pou li. Se yon etap li ye pou nou nan masonri. Se yon dimansyon ke li ye pou nou. Se sa k fè ke lè m mouri, m pa dakò yo ensenere m. Se pou yo mete m nan tè a, pou m fè vè, pou ke l pwodui a la tè, pou m itil lòt frè m yo. Yon moun ki se mason ki fè ensinere w se yon lach. E ou dewoute cheminman masonik lan tou. Si m te jwi de X ou Y de enèji, poukisa lè m mouri yo pa ka jwi de mwen tou? Ebyen se la ke m demontre ke jodi an si vodou ke nou gen la vle fè eskanp figi jenès la, paske si w byen gade jounen jodi an, jenès la plis enterese a vodou a. Ou santi gon evolisyon k ap fèt bò jenès la nan vodou a. Li kòmanse fèt pi pwòp, malgre gen plis blofè. Men li kòmanse fèt pi pwòp. Èske l pa fèt nan move fason? Non, li kòmanse fèt pi pwòp, kote ou kòmanse wè inivèsitè yo kòmanse ap konprann, aksepte ke yo gon wòb blanch se pou yo gon mouchwa ble nan tèt yo, yo sèvi ak ti Florida, yo sèvi avèk ti byennèt et autres. Yo kòmanse fè l, lontan pa t fè l ditou. Sa vle di gen yon evolisyon k ap fèt. Men pandan ke l ap fèt lan, èske l fèt byen? Nou sipoze ede yo. Ebyen, olye ke yo fè yo byen, sa yo fè, yo pran yo y al kache yo nan yon chanm kay fè nwa, yo pa gen dwa wè limyè, epi tout bagay pase. Nèg ki te antre baton lakrè, lè l soti, li soti koulèv. So, lòt la ki te antre dwat lè l soti, li soti mayonèz. Men sa li pa genyen, sa n ta rele kilti, li pa vrèman genyen anndan vodou an, sa n'existe pas. Sa se lòm nan ki gen mès li, li vin pataje l avèk yon lòt ki aksepte, ki antre ladan l. Men le vodou nan li menm, an swa, li pa gen sa ladan l. Paske yon moun ki vodou fòk an son nan tay ou. Lè manchèt ou nan men w pral pale avèk towo a, pou se lè l vin dedouble sou ou, fò w gen fòs pou kenbe l. Alò, se dimansyon sa, m ta swete ke chak moun eseye konprann. Paske de tanperaman, m pa tire pwen sou, paske mwen m se kretyen, l se mason, oubyen l se vodouyizan. Men dimansyon m ta swete chak moun konprann ke tout enstitisyon an gen yon eleman k ap simen yon grenn livrè ladan l. Tout. Menm jan anndan legliz la, gen nèg ki vin ak pwòp afè pa l Afè pa l. anndan legliz la, pandan ke sa nan baz biblik la, li pa egziste. Se nan sans sa m ka eseye konprann ou lè w di sa petèt pa egziste nan kominote a, men gon grenn ki fè kèk moun sa, epi sa yo ki pase. M pral montre w. Gon bagay m ap gade lotrejou, vodou prale pou l fè manifestasyon, sesi sela. Yon mwa fou saj. M nan vodou, chèf vodou. M pral fè yon mach. M al nan leta, m avize l. M bay leta pakou m. San fè dezòd. M di leta men ki kote m pral delivre mesaj mwen an. Ou pa wè lè frè a pran pijon an l ap lage, menm pijon an pa konn, pa menm sonje se li l ap vin nan bagay sa a. Sa vle di si m te moutre w, pa gen preparasyon, pa gen anyen, menm lenèji, menm lenèji tèryèn atò, Pa res, pa menm okouran de sa nèg yo ap fè a. E ou tande se Ati, yon moun pral di, se pa ta, m pa gen pwoblèm avèk mesye a, m pa konnen l. M pale avè l nan telefòn yon sèl fwa. Men mwen menm, lè ke l te Ati, m te mande l, m pale avèk l, m salye l, m remèsye l, e m di l poukisa l Ati, epi yon lòt moun, e pa Ati non. Anperè? Ah, ki non l ankò l genyen li menm? Li gen yon lòt non. Ati a m kwè se mesye sa ki gen palèt kreyòl la. Li se wa li menm, wa konsa. Wa vodou. Depi w tande sa, tout moun divize. Depi gen wa, frè m, yon Ati pa ka, yon Ati ap di l pa pral devan wa. E wa pa gen dwa al devan Ati. Èske w konprann sa m di w? Yon wa, yon wa. So kounye a pou w gade, Menm pijon pa al sou YouTube. M al fè yon mach kont lèzam erant. M pa sonje ki ane. Paske te gen twòp moun ki t ap mouri. Yo ban m misyon m al fè l. Yo ban m 4 machin simo. Yo sot chache m èpòt, m vini pase nan otèl, epi m al kote m fè, ouvè vant bèf la, kite l tou ouvè, m pran lari a. Epi frè m devan l ap ouvè kafou yo pou nou. Polisye yo, gen kote rive tout polisye, m di polisye, kwè m si n pawòl. Pa gen yon mayi k ap pete nan yon chodyè ale yon bal t ap tire. Lè n rive kote pou n rive a, pou n al depoze jèb flè a. Paske se pa mwen k al fè l. Yo voye m. Se sa k fè ke, pandan ke yo voye m, m jere tèt mwen tou. Alò, lè w pale de yo voye a, ou pale de Amiran, sa vle di ke an Ayiti gen anpil moun ki t ap mouri, ou di yo voye, èske kèlke pa gouvèneman te pran responsablite pou l wè sa k ap fèt mistikman epi yo di w misyon sa a al fèmen tèl pòt pou yo, oubyen se si gouvèneman eleman, alò se kesyon, se eleman ki petèt Non, se le mwa de mwa menm ki di m al fè sa. E w ap fè l tèl fason, tèl fason, tèl fason, tèl fason. E lè l di m al fè l la, m pa just leve isit m ale. M fè tout sa m gen pou m fè a dabò. M fè yon penitans dabò, epi kounye a mwen menm m fè apèl, m gade sa k pral fèt la, èske se pa labouchri ki ap voye m tou pou la consommation des êtres, gen tout sa tou, e si se sa ou pa ka anpeche l, ok, so sa se yon lòt dimansyon ankò. So kounye a pou ke ou menm lè w rive, lè w rive tout sa k pou fèt, tout moun bèbè. Se sa k fè ke plizyè rityèl ke mwen fè, m te eseye tape madan prezidan an pou m te di l ke kot sousèt prezidan, kot soulye ki te nan pye prezidan, kot chemiz ki te sou prezidan an asasine l la, paske m konnen. Sa sèlman, m pa bezwen pyès Ou gentan konnen moun pral. M t ap di l komite nasyonal, pa arete pèsonn siteplè. Kite yo pou yo fè angrè nan peyi m nan. E y ap fè angrè. M pa, m poze kesyon sa, m pa janm jwenn repons lan. Dezyèm bagay ankò, mwen di tèt mwen, Vodou tèlman gen fòs, li rete vodou. Men moun k ap fè vodou sa yo la, wè F la pou ekri, pou ekri fòs la, F la kouche l, li pandje, li pa, li pa, li pa kanpe pou l, pou l pran. F la pa menm konn si l la. F la pa menm konn si l la. Paske ban m di w, pijon siyifi lapè, se sa w vle fè m konnen, sa fè w pral lage l. Men pou lage yon pijon, ou gen pou fè envokasyon, evokasyon, e sou le plan ezoterik, e pou ke ou mete l nan dimansyon moun ki avè w yo, paske fòk gon, fòk gon, fòk gon sentèz, fòk gon, on se, on, tout moun ki avè w yo konn prensip la. Kafou 1, kafou 2, kafou X, kafou Y, kafou T, sa k ap fèt ladan l. Pou gon cheminman. Mwen di w pijon an pa okouran kote l te ye. Pijon an, yo voye, yo voye pijon pou l lage, pijon desann menm kote. Li pa menm vole, l tou plonje. Sa vle di, pijon an pa t achte pou yo te fè sa pou te fè avè l la, pou yo te boure l denèji. Ok? Sa vle di se pou m te moutre w, dèke ou detwi papa w, dèke ou krache sou manman w, ou pa gen fòs pou gen ankò. Se sa ke l ye. E jounen jodi an, gen anpil moun k ap kout, ki fa, paske nou, Ayisyen, Ayisyen laplipa, yo fanatik. Yo se de followers. Yo p ap chita la pou yo kanpe nan figi w pou yo di, monchè, mwen dakò ak sa w di a, m pa dakò ak sa, men ki rezon ke m pa dakò avè l, e men se, men ki solisyon ke m pote. Yo prefere al ba yon kout wòch moute pito pou mouri. Men kounye an, yo pral di m kisa ke m te ka fè. Gon gwo ma, gon gwo fòmasyon isit, gwo chèf nan Florida ki mande m, èske prezidan ki te nan peyi m nan te konnen m te egziste? Yon bagay m te sot asiste, epi m fè yon bagay devan tout moun m deplase. Li byen yon moun, li mande moun epi yo envite m. Li mande m èske prezidan peyi m nan konnen m egziste. Jodi a la, si w di m ba w 20 moun ki pou fè mistik pou Ayiti, mete tout moun chita pou di sa k pral fèt, m p ap gate tèt m ap jwenn 20 moun. Li ka 100, men nan 100 an, nou p ap dak, li ka gen tout moun ladan l. Men, Fòk nou respekte, fòk nou kite bouch nou, lang nou anndan bouch nou. Lang nou pa sipoze pi long ke kò n. Jodi an, sa k fè vodoun vin desann, li pèdi tout enèji sa yo, se paske nou entegre twòp malpwopwete anndan vodou a ki pa egziste. Se paske nou pran twòp moun ki pa ta sipoze. E pa paske kòmsi ou gon ti sansasyon sou ou ki vle di ou ka manbo. Tout medam yo pran lwa kounye a. Pran lwa pa anyen. Tout moun ka pran lwa. Yo tout nèt. Tout moun ka pran lwa. Yo tout nèt manbo. Pwoblèm nan, èske se paske w al lamedsin ou fè medsin ou se chirijyen? Yeah, sa son bèl bagay. Ok. Sa vle di ke ou ka gen lwa, lwa pou ou, paske li adopte w, lè yo t ap, ou gen moun ki te mouri nan fanmi w, lè y ap desonnen l, se ou l vin jwenn. Kounye a ou menm si w gen konesans, ou pral chache met lwa sa chita pou fè etid ou. Lè w fin fè etid ou, pral gade kijan w ka, kijan, ki, nan kisa l ka mache avè w. Pou ki rezon se ou l vin jwenn, e kijan ou menm ou pral fè l pou l fè sa pou l fè. Espri se ou k ba l lòd. Se pa espri k ba w lòd. Espri mande pou fè dis pou fè dat, fòk ou gade ant de konesans, sa ke l mande m fè a, èske se pa yon plezi pou ke moun ki te la avan m yo te konn sèvi avè l de san, ke l bezwen m kontinye nan menm san avè l. Lè sa fò gen kapasite e konesans pou mete espri a nan dimansyon pa l pou sèvi l a yon lòt bagay. Jodi an, pou ke n di n ap refè Bwa Kayiman, ou pa ka fè sa k fèt deja. Men si nou pa ka fè sa k fèt deja, ki sa k ka fèt? Yon grenn bagay ki pou fèt. Ramne tout pèp ayisyen avèk a pran konsyans, paske nou gen yon pwoblèm didantite. Nou gen pwoblèm idantite. Manti kominikatè. Nou gen pwoblèm didantite. Nou pa vle aksepte ke n se ayisyen. Nou pa vle aksepte ke n pale kreyòl. Nou pa vle aksepte ke n se vodou. Pandansetan, si w moute la Nouyòk, si w ale Louisiana, w ap wè tout amerikèn blanch ap trase vèvè, danmbalabawou. Tout di yo gen lwa. Kot blan pase pou l gen lwa? Monchè, m panse ke Ayisyen an jeneral, nou merite redefini tèt nou. Men gon bagay la, Jephte, se ke nan fason ke. Ebyen, redefini tèt ou, se tout pwoblèm idantifikasyon an ke li. Nan fason ke DP a di l lan, se. Men jodi an, se pou legliz fèmen bouch li tou. Paske legliz tiye Jovenel, ebyen jodi a kite vodou an li menm. Men non, talè, talè, eskize. Non, legliz tiye Jovenel. Eskize. Non, non, legliz tiye Jovenel. So kounye a se pou vodou an kanpe pou l di l ap fè jistis Jovenel. Talè, si ke, talè, Jephte. Se yon gwo kout wòch. Jephte, eskize. Men tèlman gen verite ladann. Men legliz tiye Jovenel. Men sepandan, sepandan, non, sepandan, pandan nou di legliz la sèlman, ann eseye, ann eseye pa wè se, non, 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 ann eseye wè ke tout moun enkli ladann. Se tris wi. Men depi w di legliz, tout moun ladann. Tout moun ladann. Non, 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 men sa m vle fè w konprann. Men sa m vle fè w konprann. Ok, konba la di, legliz se nou, nou se legliz. Se pa sa l ye? Non, men ki kote m prale. Paske. Ok, ban m poze w kesyon. Raple ke nou gen kamera sou men. Yeah, ban m poze w kesyon. W al nan komisarya, w al nan komisarya. Ok, w ale nan stasyon polis la isit. Ou di ou pral fè yon mach ki gen 20 moun, men non 20 moun yo, men lisans yo, men sosyal yo. Ou pot plis dokiman. Se yon fason pou yo ka screen moun sa yo. Epi kounye an, yo di w a ki lè w ap kòmanse? Ou di tèl lè. Ki kote? Tèl kote. Ou di konbyen moun? 20 moun. Yo di konbyen polisye ou bezwen? 4. Yo di ou bezwen 12. Paske yo gentan konnen 20 moun nan, nan zòn ke ou prale, yo konn zòn nan pase w. Yo di ou bezwen 12. Kounye an, yo di w, ki gwoup moun k ap fè l? Legliz Betleyèm. Bon, pa di legliz, lòj Linite dè Frè. Ok, lòj Linite dè Frè. Ebyen, pandan ke bagay la ap fèt, lapolis ba nou enstriksyon, one, two, three. Epi nou voye kote, nou ba l yon lamen, yon bagay pase, kiyès ki responsab? Non, talè, men ki kote m prale? Non, fò w reponn. Non, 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 men ki kote m prale? Èske manifestasyon sa te fèt 6 jiyè? Pa t gen anyen ki fèt 6 jiyè. Donk, se yon manifestasyon ki te fèt, petèt, paske tout kominote yo manipile. Donk, tout panse y ap goumen kont Jovenel. Legliz te fè l. Men, pa bliye, apre legliz te fè manifestasyon l, oubyen anvan legliz te fè pa l la, atis yo te fè l tou. Atis yo la. M pa konn si w konprann. Sa vle di, non, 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 legliz. Non, Se sa k fè m di nou tout. Lè n ap pran atis yo. Nan vodou a, vodou an, vodou an minim. Vodou an minim. Non, non, men ki kote m prale. Legliz se nou, nou se legliz. Èske w dakò a mo sa a? Non, tande, men ki kote m vle ale avè w. Men ki kote m vle ale avè w. Se pa paske, like, m w ap defann. Se yon moun k ap defann. Men ann nou klè. Paske lè nou gen yon kominote k ap gade nou, epi ou aksantye 10 000 fwa sou legliz lan, donk gon sèl kominote yo wè. M pa konn si w konprann, yo pa pral wè atis yo te enkli. E talè a nan pawòl ou nou klè ke ou di pandan yo tiye l la, poukisa yo pete je l? Poukisa ou pa wè chosèt li? Se paske gon bagay mistik ki fèt tou. Donk, nou pral pran ni lèzegliz, nou pral pran lèzatis, nou pral pran pèp la ki te manipile, ki te vin nan manifestasyon, e nou pral pran dè moun mistik tou. Men lè w kanp, non, men ki kote m al avè w. M pa nonmen non atis yo. Legliz, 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 legliz. Talè, Jephte, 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 ok, ok, m konprann. Non, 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 j'accepte. Paske la ou vin pran yon sèl kominote legliz, legliz, pandan ke. J'accepte. Le pourquoi ke m pran legliz. M leve anndan legliz. Mwen menm tou. 2, Legliz sipoze rete yon bagay moral. 3, atis konsekan p ap ale nan manifestasyon si se pa yon bagay li wè ki fòmèl k ap fèt, ke l wè tout bon vre se Jovenel k ap kraze peyi a. Èske kounye a, pouvwa konstitisyon Lèzetazini bay Mesye le prezidan Donald Trump se konstitisyon an ki ba li l. Konstitisyon pa nou an mete prezidan minè. Se paske pa gen edikasyon ki fèt. Chèn televizyon nou, w ap gade prezidan ap pale, tele nasyonal ap bay fim sou Jovenel. Pandan se tan Jovenel pa ka revoke l. Paske Jovenel pa t chèf. Le jou m chita nan yon reyinyon avèk yon nèg, swa ke sa sektè ke w te ye, ou di m si m touche ceci, il va y avoir mort d'homme. Enben, il va y avoir mort d'homme. Se ou menm k ap mort d'homme nan, e pa mwen l ap ye. Enben se sa m di, sa vle di ke menm jan m sot di w talè a. Paske il fo ke w respekte yon pèsonaj, brother. Il fo ke w respekte yon bagay. Eskize, an nou eseye pou nou pa kite chemen an. Non, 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 n ap kite sijè a. Tande, tande. Nou klè, nou klè. Ok, kounye a, ann antre nan, ann antre nan, si w vle m touche pwen atis. Ok, si nou pale de atis. Non, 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 eskize. Eskize, eskize. Eskize. Yeah, ok, ban m di w yon ti bagay. Yeah, mwen menm tou. Mwen menm ki pou m fè lòt wout, m desann ankò. Ban m di w yon ti bagay. Ann pale pou atis. 86, m t ap gade ti Petite Rivière de l'Artibonite, lè y ap kouri dèyè tout moun ki la, ki makout. Ki atis ke nou gen la nou ka pran kòm egzanp? Ke ou ka di tèt ou, gen anpil atis angaje, kòmsi lè w ap prepare memwa ou ka al tande l pou met koze atè. Se petèt Lòlò, Boukman Eksperyans. Si n ap fè bak, se Edi Boukan, Edi Boukman, se sa? Edi Franswa. Si w ap fè bak, w ap tande lèzansyen mizik li yo. Se Emile Michel. Se Madam Nancy, Nancy Derose.